ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a, si nou ka wè m on ti jan ap ri konsa, se pa anyen non. Se jis moun sou YouTube ki jis fè m ap ri konsa. Franchman, mwen pa wè poukisa on moun li voye demann ami pou ou, li voye envitasyon pou ou, li di w ke, ok, mwen abone ansanm avèk ou, antre vin lakay mwen, vin gade m tou, epi abone avè m tou, pou nou fè yon fanmi, ok. Epi, moun nan ba w tout pawòl sa yo. Epi aprè lè w fin, aprè yon 3 minit, yon 4 minit aprè ou wè je w pa genyen abone sa ankò. Oubyen ou wè nonb ou te genyen ou wè l ap diminye. Donk timoun, franchman m pa wè pou ki rezon ke nou fè. Lè moun nan li a ou abone ansanm avèk li, ou jis ede l. Poukisa ou bezwen moun ede w, ou menm ou pa bezwen ede moun? Poukisa ou bezwen moun ede w monte pandan se tan ou menm w ap pouse yon lòt desann? Si ou bezwen grenn abone moun nan, poukisa ou pa ka bay moun nan grenn pa w la? Tandiske moun nan li gen dwa, moun nan jis, ou jis di l sa, li pa gen pwoblèm, li jis abone w san anyen. Poukisa ou menm ou oblije fin fè moun sa li abone w epi apre sa ou menm ou ale? Donk, m twouve sa jis, sa jis fè m ri paske m pa t imajine avèk sa paske m pa t gen anpil tan, m ka gen, paske mwen gen, m gade m wè, mwen kòmanse pibliye sou YouTube la 22 jen. M kòmanse pibliye sou tou la, m pa t vrèman konn sa. M pa, pou m byen di nou timoun, mwen better, better, better viktim de bagay sa. Paske m pa, se lè, kòmsi m gen dwa wè moun nan, li ekri m, li di m, ok, byenvini, bon travay. Moun nan pa menm gade videyo la menm, li jis gade tit videyo la epi li di w jis bon travay, etc. Ok, m antre nan fanmi an, byenveni. Epi tou, mwen m di moun nan byenveni, moun nan di w, ok, al gad lakay mwen tou. Lè w rive lakay moun nan w abone, epi kèk minit aprè w voye je w, si w te gen yon 100, si w te gen 200 konbyen lè w voye je w, ou wè ou manke antre 3 a 4 moun. Poukisa moun nan, kòmsi poukisa moun yo, poukisa moun yo fè sa? Franchman m pa wè pou ki rezon yon moun li jis fè sa. Paske sa ki te ka plis motive yon moun pou fè sa, se te bagay lajan. Lajan YouTube la, li pa yon lajan ki fasil pou moun jwenn. Paske pou w jwenn lajan YouTube la, fòk ou genyen pou pi piti 1000 abone. Epi fòk ou genyen 4000 heures de visionnage. Kounye a, ou pral miltipliye 4000 heures de 4000 heures la, ou pral miltipliye l pa 60 minit. Kounye a, ou pral wè konbyen minit pou genyen, paske lè w ap gade sou YouTube la, ou wè se pa minit yo kontwole yo. Si w lage yon videyo 14 minit, on moun li gade, on moun li gade 3 minit oubyen gade 2 minit ladan l. Se 2 minit lan YouTube konte. Rès sa moun nan pa gade a, YouTube pa konte l. Lè kòmsi w jis moute sou paj moun nan. Moun nan menm, mwen menm lè m ale sou pa moun yo, m jis gade yo. Si mwen renmen, m kòmante, si oubyen tou m pa renmen tèl bagay, m gen dwa di, bon, m pa tèlman renmen sa non, m pa sesi, m pa sela. Men, apre sa, si m ap abone, m abone. Si m abone, mwen di w ke m abone, pase lakay mwen. M gen dwa m rive sou chanèl moun nan, m pa vrèman, m pa vrèman, m poko vrèman bagay sou chanèl moun nan. Mwen pa di anyen, si m jis kòmante, apre sa m jis ale. Men m pa di moun nan ke wi mwen vin lakay ou, epi apre sa m ale, epi apre sa, m fin fè moun nan abone avè m, apre sa kou moun nan fin abone avè m, mwen menm tou m dezabone ansanm avèk li. M pa janm fè sa. Donk nou sou YouTube la, nou la jis, nou la, se jis nou la pou nou, an nou kolabore nou. Ok, donk si w pa bezwen, si ou pa ka bay moun nan grenn pa w la, poukisa ou menm ou bezwen grenn pa l la? Donk m twouve ke li yon ti jan fè antre parantèz, fè parazit. Li fè parazit si ou pa bezwen grenn pa moun nan, si ou pa ka bay moun nan grenn pa w la epi ou menm ou vini pou pran grenn pa l la, li jis, m pa wè kijan m te ka rele sa. Donk timoun, lè w miltipliye 4000 heures de visionnage pou genyen pou fè lajan sou YouTube la, lè w miltipliye 4000 heures la pa 60, li ba w, ann gade m wè, 2 fwa, 4 fwa 6, 4 fwa 6, 24, li ba w 240 000 minit pou genyen. Donk, jiskilè w pou rive nan 240 000 lan, fòk ou travay anpil pou fè 240 000 minit de visionnage. Fòk ou travay anpil pou sa. Donk, si yon moun ou wè ou ka sipòte l, just sipòte l. Ou pa ka sipòte l, pa chèche pran pa l la, epi apre sa pou w ale. Mwen menm m pa fè l paske m pa renmen l. Mwen pa renmen l, mwen pa renmen l. Mwen pa pran plezi nan sa. E chak tan m voye je m wè yon moun vin fè m sa, lè m al gade chanèl mwen, m wè l diminye, m di shit. M di waw. M di, wow, poukisa ke moun nan fè sa? Donk, timoun, m si ke anpil moun, anpil nan nou viktim de bagay sa, nou viktim, nou viktim, tankou lè moun nan vini sou chanèl nou, moun nan envite nou pou nou al abone a pa li, pou nou al antre nan, li di nou antre nan fanmi ou, felisitasyon, moun nan pa menm gade videyo la, non. Te di w felisitasyon, sesi sela. Pa gade, se kòmsi m te ka di w moun nan jis gon bon pawòl pou l ka genyen abone. An pasan, m ap di tout abone m yo ki rete yo, tout moun ki abone m tout bon yo, moun sa yo ki rete yo, mwen di yo mèsi. Epi tou, m ap tann ou menm k ap vini mande m pou m abone w. Si w ap fè l pou tout bon, mande m sa. Men, si w ap fè l pou tout bon, m pa gen pwoblèm. Men si se sou fake ou vini, please, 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 ankò, let me alone. Please, please, ou menm, si ou vini pou abone tout bon, si ou bezwen abone m tout bon, ou bezwen grenn sa, ou bezwen grenn subscribe mwen an, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Mande m li, men pa jis vini, vin di m, bo wi, o wi, mwen abone a chanèl ou, ou menm fè menm jan tou, epi kou fin fè l kounya, a bon 3, 4 minit, lè m leve, lè m voye je, moun nan fin fò, moun nan fin abone w, lè fini moun nan chèche non w pou l retire w nan lis abone l, e tandiske la, la grenn pa w la. Ok, w a rich a grenn pa w la, men w ap fè moun mal, tankou w ap peze do yon lòt pou w ka leve, waw, w ap toujou gen rès moun sa yo sou do w, w ap pote chay moun sa yo sou do w. Donk timoun, se te yon plezi, m ap mande w, mwen di w mèsi, donk timoun se te yon plezi pou m te pale de sa, m twouve sa jis funny, paske fè m ri anpil. Chak fwa mwen wè m monte, mwen wè yon aswè m gen dwa gen tan, lè m monte m wè m gen wè l diminye ka yon de twa, m di ok, m gentan wè kiyès ki fè yo. Jis bat bravo pou moun nan, ok. Donk timoun mwen espere ke nou, ou menm ki poko fè sa, ou menm ki vin chanèl mwen an pou la premyè fwa, abone avèk nouvo chanèl sa, silvouplè, ou p ap peye yon goud. Mwen menm tou p ap peye yon goud si m al abone avè w, e si m ba w grenn subscribe mwen an, mwen ba ou l tout. Se fini, m p ap di gran choz. Epi n ap wè byento nan yon nouvo videyo. Bye bye! Bye bye!.